Se avèk anpil tristès jodi an la ke nou pèdi yon konpatriyòt ayisyen nan peyi Chili, kote ke se polisye ki rele Carabinero nan Chili ki tire misye. Men m fè videyo sa a se paske m wè gen anpil moun ki gentan ap kritike ayisyen an paske enfòme Carabinero bay la fè konprann ke se defann yo defann tèt yo paske ayisyen an te ap menase yo pou l te tiye l swa yon kouto swa avèk yon lòt bagay. Yo te oblije defann yo avèk zam, yo tire misye jiskaske misye pèdi lavi l nan zòn rejyon Valparaiso. Men kisa m vle di pa la? Mesye, ban m di nou yon bagay, se pa tout lè nou wè yon moun fè yon move zak pou n kouri kritike oubyen jije moun. Dabò, misye se yon nèg ke yo fè konprann ki gen pwoblèm mantal. M tande Ayisyen ki t ap di se dwòg, se pa, se, kijan yo rele bagay la? Se delincuente, se bandi misye te ye. Non, se pa vrèman. Paske m ap pale avèk yon moun ki te sou plas, moun ki fè videyo, kote li fè m konprann ke se yon Ayisyen ki nan zòn nan ki gen pwoblèm mantal. Misye gen pwoblèm mantal, dèfwa li konn ap fè ti dezòd nan lari an vrèman, men yo gentan konnen se yon moun ki gen pwoblèm mantal. Kote ke kounye a la Carabinero li menm, kòm yon enstitisyon ki serye, kòm yon kò polis konsa, ki enstwi pou sa, yo te sipoze kenbe misye, menm si l ta gen yon wòch nan men l, menm si l ta gen yon kouto nan men l, pou yo retire l. Men, yo pa t sipoze tiye misye nan kondisyon sa. Donk, an se sans tou, mwen ekri ekip anbasad lan, paske yo te mete yon nimewo telefòn pou sa. Mwen ekri anbasadris la spesyalman pou m fè l konprann ka a, e li menm pou l fè swivi yo. Paske sa fè 2 moun nou gen ki pèdi lavi yo nan men Carabinero de Chile. Kote ke nou te gen yon ti demwazèl ki te rele Joanne Florvil ki pèdi lavi l nan movèz kondisyon, epi lòt jèn sitwayen sa ki daprè temwen ki fè m konprann ke misye se yon moun ki gen pwoblèm mantal ki toujou nan zòn nan. Menm si m gentan wè gen Ayisyen k ap pale, k ap di se dwòg, se dis, se dat, menm si l te dwòg, menm si l te nenpòt ki bagay, yo pa t sipoze tiye jèn sa, li pa t sipoze pèdi lavi l jan l pèdi lavi l la. E nou sipoze gen yon bagay nou dwe konnen, gen yon bagay ki rele solidarite, nou sipoze fè solidarite avèk nan jan de ka sa yo, pou n kanpe avèk konpatriyòt nou, pou n pote yon chèn, pou n pote yon omwen yon fòs avèk fanmi l petèt. Men lè n ap fè sa, pou n pral fè, nou pral ba moun yon tach ke l pa t genyen, nou redetwi moun sa ankò, e fanmi moun sa tou petèt ap santi ke yo, li pa gen sipò nou. Men nan kondisyon misye mouri an, li mal mouri. Paske Carabinero kòm yon enstitisyon ki serye, yo te, menm si misye te gen yon kouto nan men l, yo te sipoze kenbe misye pou yo pran kouto a, men non pou yo pa tiye l. Valè moun Chili ki gen zam nan men yo k ap menase Carabinero, yo pa janm tiye yo. Valè nèg ki gen, k ap vann dwòg nan peyi Chili, ki gen gwo zam nan men yo, ki nan barrio, yo pa janm tiye yo. Poukisa se yon Ayisyen pou yo tiye? Poukisa se paske se yon Ayisyen li ye? Nèg a jis gon, menm si l ta gon bagay nan men l, kòm mwen di nou an, m pa t la, m pa konnen, paske moun yo di yo pa t wè misye gen anyen nan men l. Sèlman se yon moun ki gen pwoblèm mantal ki nan zòn nan, ki konn ap fè ti dezòd. Sètadi ke, hey man, jodi an la, anbasad la, m espere ke yo pwouve sa yo te di an, yo mande jistis pou Ayisyen sa a, e pou moun sa yo, koupab sa yo, pou yo pran prizon. Paske m toujou di n, Chili pa gen moun ki twò wo ki pa ka pran prizon, e pa gen moun ki twò piti ki pa ka mande jistis tou. Donk, m ap kontinye pale avèk anbasad lan, yo menm pou yo fè swivi yo, omwen pou nou jwenn jistis.